Evèk Tata Frankel, kòm jodi a se premye janvye 2025, ki chanjman ou pote pou Ayiti? Mwen salye laprès pale, ekri e televize e an liy. Nou salye chak moun ki fè, chak Ayisyen ki ap viv nasyonal kou entènasyonal. Non pa mwen se Evèk Tata Frankel, reskonsab platfòm Ayiti Leve Kanpe li jou. Jodi a, se avèk yon reyèl plezi e pou m salye pèp ayisyen an, e an menm tan tou, se avèk yon tristès pou m ap viv, pou m salye pèp ayisyen an ki pase yon move desanm, ki antre nan yon nouvèl ane avèk dlo nan je, avèk soufrans, avèk menm doulè pa ka manje a, menm doulè pa ka bwè a, timoun pa ka al nan son plas, timoun pa ka al sou plas piblik, timoun pa ka al nan lamè, timoun pa ka al benyen, e son tristès kote ke gen anpil moun ki pèdi pitit yo, pèdi fanmi yo, ki gen dlo nan zye, mwen menm pa ka di nou pou wè on premye 2025. Avèk espri tristès sa a, m pa gen lòt moun pou m pale, mwen salye Konsèy dè minis la, ki gen nan tèt li Premye minis Alix Fils-Aimé, Didier Fils-Aimé. Nou salye Konsèy prezidansyèl la, ki gen nan tèt li, ki gen nan tèt li Nesly Voltaire. Mwen kwè, mwen, ekip sa a, nou sot nan pèp. E nou sot nan pèp. E nou konprann pèp. E nou dwe bay pèp valè. Nan sa k ap pase anndan peyi a, se pa, e pa etranje ki ap fè l. Men se yon konplo ki fèt kont peyi a, ame dè jèn fi, dè jèn fanm, detounen yo e kòmsi ke defèt yo. Ki pèmèt fè jodi a, moun nan tout katye ap kouri, vin gon fwontyè nan chak depatman, moun pa ka, moun Site Solèy pa ka viv, moun Latibonit, moun Latibonit, Bèlè, Site Solèy, Gran Ravin, Solino, Matisan, Kwadèboukè, Petyonvil, Tomasen e alatriye. Moun ap kouri, pa gen moun ki di anyen. E silvouplè, depatman yo bloke. Moun pa ka sot nan depatman al nan lòt depatman. Sa bloke. Ki djòb Leta? Ki wòl Leta? Kiyès ki dwe moun manje? Kiyès ki dwe moun manje e sekirite? Kiyès ki dwe moun sante? Kiyès ki dwe moun edikasyon? Kiyès ki dwe moun sekirite? Se Leta. Se Leta. Kote ministè defans? Kote nou? Kote enteryè? Kote nou? Kote lame? Kote nou? Kote polisye? Kote nou? Mwen panse se sistèm nan ki pa bon. Fò premye minis la ak tout konsèy de minis li an, e fò prezidan ak tout konsèy prezidan an prese prese pran yon desizyon. Desizyon pou l pran, se retire tout moun sa yo. Depi sou Divalye y ap viv, e gen ki la depi 10 an yo majistra. Ti mari pa monte, ti mari pa desann. E se krim chak jou. Se soufrans e mizè. Mwen menm reskonsab platfòm Ayiti Leve Kanpe li jou, nou vin di avèk konsèy dè minis la, avèk konsèy prezidansyèl la, sa pa ka ret konsa. Pou sa pa ret konsa, se chanje pou n chanje moun sa yo, vin avèk dè moun nouvo, dè moun kredib, dè moun onèt. Mwen di anndan peyi a, gen jenn gason, gen jenn fanm ki kredib. Gen platfòm ki kredib. Gen pati politik toujou ki kredib. E gen òganizasyon ki kredib. Jodi a mwen kwè ke nou gen le devwa pou n chache moun ki moun pou n mete nan pòs leta yo. Chache moun ki moun mete nan pòs leta yo. E prese prese se soti arete direktè jeneral yo. Se soti arete delege e vis delege yo. Se soti yon dekrè pou n retire tout may sa ki la yo, pou n chache moun ki moun e pou n mete la. M panse avèk moun ki sa ki la yo, p ap ka retire Ayiti kote l ye a. Men se de moun serye, de moun tout bon. Ayiti gen moun serye toujou. Se sa k fè nou menm platfòm Ayiti Leve Kanpe li jou, nou di Nan sa k ap pase a, se yon konsansis politik pou nou jwenn. Enben, nan konsansis politik la, platfòm Ayiti Leve Kanpe li jou prè e pou l ede Leta ayisyen mete solisyon la. Si Leta ayisyen vle mete lapè, vle mete sekirite, enben nou menm nou prè pou nou akonpanye Leta ayisyen. pou l retire Ayiti kote li a. E lè m gade, lè m pale de moun serye, nou gon jenn gason ki se Doktè Kesner Charles ki prè, ki prè pou l ede Leta ayisyen nan pwoblèm ensekirite a. Alò ki vle di moun ki dwe dirije yo pa yo k ap dirije, moun ki dwe chèf yo pa yo k chèf. Se de mafya, se de kamoken k ap dirije. Li lè li tan pou nou wè moun sa yo p ap mennen Ayiti okenn lòt kote. Se retire moun sa yo, mete moun serye tout bon. Nou menm Tata Fwèkèl, reskonsab platfòm Ayiti Leve Kanpe li jou, m bay tèt mwen misyon pou m ede Leta ayisyen nan sa k ap pase a la. Retire li Ayiti kote li a la. Ann kreye anplwa pou pèp ayisyen an. Ann pase men nan lavi chè a. Ann mete sekirite serye tout bon vre anndan peyi a. Nou kapab, paske ke nou kapab, men nou bezwen modòd. Nou modòd, kiyès ki bay modòd la? Se Leta ayisyen. Pou Leta ayisyen bay modòd, fò yo jwenn moun serye e moun tout bon. Paske avèk kolonn mafya sa yo, se yo menm ki rann moun nan eta sa. Jou Leta ayisyen pran konsyans pou wè moun sa yo p ap mennen Ayiti okenn kote, li chanje moun sa yo, li rale moun serye tout bon met bò kote li, enben n ap wè n ap gen yon lòt Ayiti. Sa m swete pou Ayiti, se soti e se Leta ayisyen k ap pran reskonsablite li, Nesmy Voltaire m konn kote w soti, ou sot nan pèp. Alex Fils-Aimé, Didier Fils-Aimé, m konnen w sot nan pèp. M konnen w p ap trayi pèp la. Ann met tèt nou ansanm pou n chache moun tout bon ki pou dirije avèk nou pou n retire Ayiti kote li a. Non pa m se Evèk Tata Frankel, Ayiti p ap pa, Ayiti p ap disparèt, e paske gen moun ki gen volonte ki pou retire Ayiti kote li a. Mwen di ankò, Ayiti leve kanpe, prè e pou l ede Leta ayisyen retire Ayiti kote li a. Mèsi bokou.